Moun yo toujou ap poze m kesyon oze. Èske m marye? Èske m gen pitit? Ki laj mwen? Nan ki peyi m fèt? Ki kote m ap viv? Tout kesyon sa yo, yo toujou ap poze m yo. M pa konn pou ki rezon yo bezwen konnen repons sa yo. Antouka, m al eseye wè si m kapab reponn kèk lan yo. Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa, avan menm mwen antre ladan l. M ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl mwen an pandan semèn nan. Men ou k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? Ban m ba w yon ti tan. Peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Pa bliye yon like, kite yon kòmantè, ban m kite w avèk intro m nan, n ap tounen talè konsa pou videyo an. Vwala, bi videyo jodi an se 5 kesyon oze ke abòne m yo toujou poze m, yo toujou ap mande m kont, ki sesi, ki sela. Jodi an m chwazi fè videyo sa pou m reponn avèk chak grenn kesyon pa w la, kesyon w te poze m nan. Kisa l ye? Ann pati. Talè, talè, talè m ap vini. Tann mwen, m pral ba w yon ti dlo. Premye kesyon mwen toujou jwenn nan men abòne m yo, Doudoune Black Haitian, èske w marye? Ban m reponn kesyon sa, talè ban m yon ti. Mwen fin bwè dlo a. Èske m marye? Non, m poko marye. M ase jèn toujou. M poko marye timoun. Jwi jenès ou, paske lè w marye, lè w vin gen timoun, w ap gen anpil responsablite. Mwen poko marye, m poko deside. Lè m ap marye, petèt, ya, m ka fè nou konnen. Konsa tou m gen dwa pa fè nou konnen. Se ase pèsonèl, pa vre? M ta renmen nou kontan de repons lan. Kòmsi lè m di ase pèsonèl, jis ase pèsonèl avèk mwen menm, avèk fanmi m, ou konnen. But paske m se yon YouTuber, m gen dwa gen kèk bagay mwen montre nou, e gen kèk bagay mwen pa montre nou tou, paske gen bagay ki vrèman pèsonèl, ke lòt moun jis pa ka antre ladan l, èske w konprann? Mwen swete nou konprann, se yon kesyon n ap poze m lontan, alòske mwen te reponn kesyon sa deja, si m pa sonje, mwen te reponn kesyon sa, men gen anpil moun ki nouvo sou chanèl mwen an, mwen chwazi pou m re-reponn kesyon an, pou m fè nou konnen ke non, Doudoune Black Haitian poko marye. Lè m ap marye, kanmenm, m ka fè nou konnen, pa rapò avè yon foto, konsa tou, li gen dwa videyo, konsa tou, li gen dwa pa videyo. Jan m di nou, fason ki pèsonèl, se sa k fè, gen kèk bagay mwen jis, mwen pa di nou, men se pa anyen, ok? Mwen renmen nou tout k ap sipòte chanèl mwen an, mwen renmen nou, ok? Ann pati pou dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon mwen jwenn abòne m yo poze m se de kesyon oze sèlman. Doudoune Black kilè w ap fè yon timoun? Ban m bwè yon ti dlo avan m reponn kesyon an. Vwala, kilè m ap fè yon timoun? M pa konnen, se pa yon bagay ki kòmsi ki gen yon plan, vrèman vre. Men wè si l rive, wi m ap fè yon timoun. Paske m gen dwa fè yon timoun e m nan laj pou m fè yon timoun. Men pou kounye a, m pa gen plan pou m gen yon timoun menm. Kòmsi se mwen k vle l, m pral pran l menm. Non, m jis m poko gen plan pou m fè yon timoun. Men m ta renmen gen yon timoun wi. Ou pa ta renmen souke? M renmen timoun anpil. Ya, m vrèman renmen timoun, m apresye timoun, sitou pou tifi. M se yon moun ki renmen penyen, e sa k fè penyen, m pa al lekòl pou m aprann penyen. M jis kòmsi mwen konn penyen natirèlman. Gen moun se aprann pou yo aprann penyen, but mwen menm, m konn penyen natirèlman, mwen pa ale lekòl pou m aprann penyen, so, yeah, mwen vrèman renmen timoun, mwen apresye timoun, men lè m ap gen timoun tou, nou ka konnen tou, konsa tou, nou gen dwa pa konnen. Rezon, yon ti jan pèsonèl, pa vre? Epi se selon kijan w santi kò a, yeah, konsa tou m gen dwa fè nou konnen, konsa tou m gen dwa pa fè nou konnen. Bon, m swete, priye Bondye pou m ka fè nou konnen, paske m konnen nou renmen konnen tout sa k ap pase, pa vre? Nou renmen konn tout sa k ap pase. So, anvan m di nou, priye Bondye pou m ka fè nou konnen pou yon lòt ide ka moute nan tèt Doudoune Black Haitian. Pa l fè yon videyo non pou l di moun yo kòmsi li gen yon bebe l ap pote, oubyen lè l akouche pou l moutre bebe a. So, priye pou sa. Ann pati pou twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon mwen konn jwenn moun poze m, se son de kesyon oze, jan m di an. Abòne m yo toujou ap poze m. Antouka, se yon plezi pou m genyen nou, pou nou poze m de kesyon konsa. Èske Doudoune Black Haitian gen mennaj? Talè, m ap bwè yon ti dlo anvan m reponn kesyon sa. Èske Doudoune Black Haitian gen mennaj? Ou gen mennaj? Ou gen mennaj? Oh. Ok, pou m reponn avèk kesyon sa, pou ta yon ti, yon bèl tifi tankou Doudoune Black Haitian, pa egzanp. So, w ap panse pa gen yon moun ki gentan kapte l? Pa gen yon nèg ki gentan kòmsi kenbe dwèt li? Èske w ap panse pa gen yon nèg ki gentan kenbe dwèt li? Sa vle di, wi. Repons lan se wi, Doudoune Black Haitian gen mennaj. Oh non, kòman fè pou l pa genyen? Li sipoze genyen, ok. Ap gen yon nèg ki gentan kapte dwèt li, paske depi sou premye fwa nèg sa wè l sou chimen li, li ta renmen genyen l pou lavi. So, kisa l eseye fè? Li eseye kapte dwèt li. Pa gen yon nèg ki renmen w, ki wè w pou la premyè fwa, oubyen ki konn swiv ou pou kèk tan, ki p ap apwoche w. So, nèg la te apwoche, nèg la kenbe dwèt ou, li kenbe w, se nòmal, ok, ou yon jèn fi konsa, w ap deja konnen jèn fi sa genyen. Ah non, pa bay tèt ou manti, w ap deja konnen jèn fi sa genyen mennaj oubyen jèn fi sa fiyanse, oubyen jèn fi an marye, èske w konprann? So yeah, sa se kesyon oze moun yo toujou poze m, bon antouka, mwen reponn nou e m swete nou satisfè de repons lan. Ann pati pou lòt kesyon yo. Pi gwo kesyon ki oze ankò. Doudoune Black Haitian, ki laj ou? Talè, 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 ban m pran ti dlo paske dèfwa, ak de nesans la, manman yo konn bliye e kilè pou yo fè l. Oh! Doudoune Black Haitian sanble yon timoun ki gen 16 an. Li sanble yon timoun ki gen 15, 14 an. E vre? Ou wè sa? Ou wè m sanble yon timoun ki gen 15, 14 an? E vre? Bon, m pa konnen, kòm se nou menm ki toujou di m. Lè m te lekòl, nan high school, m konnen lòt nasyon yo ki toujou ap di konsa. Lè m di yo laj mwen, yo di non! Ou pa gen laj sa. Bon, m byen di w paske timoun, sitou lè w fèt Ayiti, ou grandi tou, ou grandi. Se pa sèlman lè w fèt lòt kot, lè w fèt isi sèlman. Timoun yo konn byen devlope. Antouka, m te byen devlope. So, 23 an, prepare w pou fèt mwen. Fèt mwen nan wout, l ap vini. So, prepare kado a pou mwen, nenpòt sa ou ban mwen, m ap pran. M ap di mèsi. M pa t genyen, pa vre? So, nenpòt sa ou ban mwen, m ap di mèsi. Repons lan se mwen gen 23 an. Gen moun ki di m, lè yo wè m, yo di m gen 16 an. M di non, men laj mwen, yo di m non. So, mwen jis, m ba yo vag. Lòt nasyon tou, yo panse kòmsi, paske gen timoun ki konn gen 15, 14 an ki tèlman byen vini konsa. So, yo panse se nan laj sa m ye, yo toujou ap fè diskisyon avè m, mwen di yo non, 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 non. So, se pa laj sa, mwen gen 23 an. E ane pwochèn k ap vini si Dye ve, m ap antre nan 24 an, sa vle di laj granmoun ap antre, granmoun, ou konnen, pwèl ap blanch, cheve ap blanch, plim je ap blanch, tout bagay ap blanch, ok? Ban m pati pou lòt kesyon. Pi gwo kesyon oze tout abòne m yo toujou poze m, oh my God, m sonje m reponn kesyon sa deja, men oh no, nou toujou ap poze m ni. Doudoune Black Haitian ak kiyès w ap viv? Talè, m ap bwè yon ti dlo dabò. Ok, pou m reponn kesyon sa, Doudoune Black Haitian, l ap viv lakay. Manman m pa la, papa m la, mwen gen frè m la, ok? So, Doudoune Black Haitian ap viv lakay li, ok? Yes! Nou dakò? Èske nou dakò avèk repons lan? M swete nou ekri nan kòmantè lan pou nou di m èske nou dakò avèk chak repons mwen ba nou yo. Paske mwen, m vle satisfè nou, lè nou poze m kesyon pou m satisfè nou. Ok? So yeah, ann pati pou lòt kesyon an. Sispann poze m kesyon oze sa yo mezanmi. Poukisa n ap fè m sa? Nou poze m de kesyon oze maten, midi, swa. Poukisa? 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 Nou vle fè m fou? Pa fè sa tande paske si nou fè m fou, kijan m pral fè fè videyo pou nou? Nou p ap jwenn videyo sou chanèl la, n ap wè chanèl la rete li frèt. So, pa poze m kesyon oze sa yo. Kesyon sa yo poze m ni souvan, se paske yo sanble wè mwen sou chanèl la poukont mwen. Mwen pa tèlman gen lòt moun sou chanèl la, se mwen menm ki sou chanèl la. Se sa k fè yo poze m kesyon sa souvan, ki kesyon l ye? Doudoune Black Haitian, èske manman w gen lòt pitit? Sa. Li merite yon ti dlo. Ey, à vrai dire, wi, manman m gen lòt pitit, papa m osi gen lòt pitit. So, mwen gen yon frè, e mwen gen yon sè, mwen se pi gran pitit manman m, mwen se pi gran pitit papa m. Sa vle di ke mwen se premye boul lò yo, premye pitit, ok, premye sa Bondye te ba yo an, ke yo te kenbe, se li menm sa ki la jodi an. Mwen se premye san manman m tou, premye san papa m, you know. So mwen se premye pitit yo. Mwen gen yon ti frè, epi mwen gen yon ti sè. So, je suis granmoun, m ka bat tout, ok? Èske ou pa kwè sa? Non, yo pa bat timoun isi. Yo bat timoun isi, bon, m ta bat ti frè m nan. L ap rele anmwe sou tèt mwen wi, paske l ap di, oh, ou bliye, yo pa bat moun isi, yo pa bat moun isi. L ap rele, mezanmi, m pa vle de men dèyè do, so m pa bat moun, antouka, ya, mwen gen Mwen gen yon frè, mwen gen yon ti sè, ok? So, se mwen menm ankò yon fwa ki premye pitit manman m avèk papa m, ok? Mwen swete nou satisfè avèk repons lan. Ann pati pou lòt repons oze. M pa wè poukisa moun yo poze m kesyon sa trè souvan, paske Doudoune Black Haitian se yon non, ok, pa vre? Yo toujou ap mande m èske li se vrèman non m. Ban m bwè yon ti dlo paske gòje m sèk. Nou fè m pale anpil, hein. Èske Doudoune Black Haitian non ki sou chanèl mwen an, èske vrèman se bon non m? À vrai dire, prèske a 100% Doudoune nan, men Black Haitian nan, se yon bagay mwen jis mete paske m se ayisyèn. Epi mwen di, oh, you know what, m t ap chèche non pou chanèl la lè m t ap kreye l. Epi m di konsa, m ap rele l Doudoune Black Haitian, since granma mwen te konn rele m Doudoune. Men vrèman non mwen, non ki nan ak de nesans mwen, non manman m ban mwen, se Judeline. So m rele Judeline. Se menm non sa mwen genyen sou Instagram mwen, ok, lè w bezwen follow mwen, lè m di w ale la, al jwenn mwen sou Instagram, epi ale jwenn mwen sou Facebook, se menm non an. So, Doudoune nan kote l soti, mwen di sa ankò, se granma mwen ki te ban m ti non sa, e konsa yo rele yo. Paske lè w ap grandi, epi grann ou, oubyen yon tonton, yon matant ou, yon moun nan antouraj ou, yo ba w yon ti non, yon ti non akote, kòmsi yo ka rele w menm jan. M sonje m te trè trè piti, piti zwit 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 tankou zandolit. Kouzin m nan te rele m Piskèt paske m pa t gwo, m pa t yon moun ki te gwo. So, epi m pa t renmen manje tou, ok. M pa t renmen manje tou lè m te Ayiti, m te plis renmen manje kònflèks alèt, pòm, rezen, ti bagay makèt, se sa yo manman m te vin plis abitye m tou nan epòk. Paske manman m t ap travay Ayiti nan epòk, se sa yo te abitye mwen, epi m te vin, sistèm mwen te vin gen yon koneksyon avè yo, depi se pa yo m manje bonbon, piwili, sirèt, lòt bagay, m pa tèlman apiye m sou manje, se sa ki vin koz mwen te vrèman piti, yo te rele m ti piskèt. Bon, à vrai dire, m pa fache pou yon moun te rele m ti piskèt, paske depi w fen, fen, ou fen, ou pa gen devan, ou pa gen dèyè, so, yo ka rele w konsa, se yon bagay ki nòmal. Gen moun ki konn fache, men mwen menm m pa t janm fache. Men, lè m vin isi, kijan m te vin gwo gwo bout patat, se paske mwen te konn ap manje chicken yo. M te konn ap manje yo anpil, e mwen te konn manje anpil fast food. Pa egzanp, mwen te konn manje McDonald's, paske pou m sonje, premye travay mwen isi, mwen te travay nan McDonald's. So, mwen te konn itilize manje sa yo maten, midi, swa, e sa fè m te vin men gwosè m. Bon, kounye a la, m anfòm, paske se spò m te konn ap fè pou m te desann, pou m retire enpe grès. Kounye a m anfòm. Kounye a, yon moun mèt rele m, pa rele m ti piskèt ankò, paske m p ap janm piskèt ankò. Rele m sexy. Sexy mama. Yes, so, mwen swete nou satisfè avèk repons sa. Doudoune Black Haitian nan, Doudoune nan soti nan grann mwen. Black Haitian nan menm soti nan mwen menm. Rezon ki fè m mete Ayisyen, paske mwen se Ayisyèn. Mwen se yon Ayisyèn. Se sa k fè m toujou fyè kote m soti, paske, yeah, yon bèl Ayisyèn, yon bèl peyi, la perle des Antilles, se se lòt bagay, sa yo te rele. M fè 17 an ap viv anba, so, mwen se yon Ayisyèn, se sa k fè mwen mete rès la ki se Doudoune Black Haitian. Yeah, se sa, se la l soti. Ki gwo kesyon oze? Doudoune, ki kote w ap viv? M ap viv la Florida, mezanmi. Se Florida m ap viv. Nou toujou poze m kesyon sa a, ki kote m ap viv? Mwen di sa nan plizyè videyo oubyen nan plizyè live. Men, kòm m di, gen anpil moun ki fèk vini, ki nouvo sou chanèl la ki pa konnen, m ap viv Florida. Èske w pa ta renmen vwayaje le monde entier? Oh wi! Oh, mezanmi piti, si m te rich, mwen t ap fè l. Mwen t ap chita annik vwayaje nan tout peyi an sèlman, epi pou m te vlog pou nou. Paske se yon kesyon nou toujou ap poze m, poukisa mwen pa vlog, vlog, vlog? Mwen t ap fè l pou nou, depi m te ka vwayaje le tout, le monde entier. Mwen t ap tèlman fè l, mwen t ap fè l twòp. Ki nivo etid mwen? Ah wi, mwen fin lekòl, mwen fin etid klasik mwen, mwen aprann metye. Mwen fin lekòl, mwen pa lekòl ankò. Mwen fini avè bagay leve bonè sa. Mwen fini avè l, ok? So, mwen fin lekòl. Mwen fin lekòl rapyetè, sa vle di mwen ret lekòl la, m aprann, mwen fini lekòl. Boom! Èske w konprann? Ki kote ou te fèt? Mwen te fèt Ayiti. Ou wè yon fi konsa, mwen te fèt Ayiti, ok? Mwen te fèt Ayiti, Ayiti, Ayiti. Mwen te fèt e m te fè 17 an ap viv Ayiti. Vwala. Anvan ke mwen vin viv USA, mwen te fè 17 an ap viv Ayiti. Se la m fèt. Ayiti. Ayisyèn mwen ye!